Frè Ti Blanc, jan w ap gade m la frè m, lè m lakay la m prèske pa pale avè moun non frè m. Paske m gon pwoblèm lakay la, depi wè yo fè m fache la, se 3 mwa m fè san manje, san bwè dlo. Sa k pase menm? Ah, monchè m pa konnen non frè m, se yon desten m gen menm depi lè manman m fè m se konsa m ye. Depi m fache la, 3 mwa san manje, san bwè dlo frè m. Ok. Ou di sa ka yon reyalite menn. Paske mwen m pap ba w manti, manman m pa vle m bwè kleren menn. Lè w tande m bwè kleren, gen yon frijidè lakay la. Se anndan manman m mete m fè 5 an. E sa k pi rèd la, lè pou yo dekole m ak piko a tèlman m fè gras wi frè m. Sa w di? 5 an anndan yon frijidè wi. E frijidè sa a, li pa fonksyone a kouran non. A se pa ti Nokia li fonksyone wi frè m. Wè, wè, wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.